Nan lè sa, nou salye tout zanmi ki ap swiv nou. Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Donk, jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm, san pli tade, sou yon deklarasyon ke prezidan ris fè apwopo de Etazini. Ebyen, prezidan Vladimir Poutine deklare viktwa paske prezidan Poutine di ke Etazini ap avanse vè la fin de sa puissance. Se kòmsi Poutine deklare ke yo genyen viktwa paske pwisans Etazini kòmanse pran feblès. Kisa Poutine di? Poutine di menm sa ki te pase Inyon Sovyetik, ki se peyi sa jodi an ki se Larisi, peyi ke l ap dirije a, ebyen se menm bagay yo ke li wè k ap pase atravè Etazini. Kòman Poutine deklare sa? Kisa k te pase ebyen nan Inyon Sovyetik ki te kòz li te vin pèdi pwisans li? La ou pral kapab wè èske se vre, èske se yon manti, èske Etazini pa kòmanse fini, èske pwisans ameriken pa kòmanse pran gwo baf. Ebyen jodi an nou pral kapab wè sa trè byen ansanm avèk nou. Rete n ap avanse. Ebyen Larisi ki te Inyon Sovyetik se peyi sa ke Poutine ap dirije a. Peyi sa te se te yon peyi ki te yon pwisans ki te menm si ke ideyolojikman e yon repiblik sosyalis ki te opoze avèk anpil ideyoloji an Ewòp ki se la demokrasi, sistèm kapitalis lan. Ebyen, pou ou kapab e konbat kòmsi lòske gen gè ant an Ewòp, li te toujou alye kèlke nan peyi e ki fè pati de sistèm kapitalis lan. Nan Premyè Gè Mondyal, ebyen, Larisi te fè menm pati ganyan sa ki se ekip alye an, ki se te Etazini, Lafrans e pwisans e Wayòm Ini ki te kont Almay e lòt pwisans ki te akonpanye Almay. Men nan menm moman Premyè Gè Mondyal sa, Larisi te gen pwoblèm la revolisyon ris ki te ap boulvèse anndan peyi an. Se sa k fè gè a kòmanse an 1914. An 1917, Larisi te oblije fè retrè nan gè a pou l te kapab al rezoud pwoblèm k ap degaje anndan lakay li. Men l pa t rele Larisi alepòk. Sa se pwoblèm entèn ki t ap degaje anndan Ris. Ebyen, pou w kontinye de 1917, ebyen, lòske ou te vin pran ankò nan Dezyèm Gè Mondyal, menm Ris sa li te fè pati de menm Ameriken ankò, yo vin kont Alman. Sa k pral pote pwoblèm, aprè ke Dezyèm Gè Mondyal fini, pral rete 2 sèl pwisans se Inyon Sovyetik e Etazini. 2 grand pwisans e tout pwisans ewopeyen yo, yo an feblès. Ebyen se sa k pral deklannche fen gè a 1945, an 1947 pral deklannche yon gè fwad antre 2 Inyon Sovyetik e Etazini. Ebyen yo ap goumen, ap batay pou kapab pran ejemoni, pou kapab dirije mond lan. Avèk kesyon ideyoloji sistèm kapitalis lan ki se Etazini, epi ideyoloji, m kapab di sosyalis lan ki se Inyon Sovyetik. Se kòmsi yo tout ap batay pou kapab gen kontwòl lemond, pou kapab gen yon enfliyans, yon batay ideyoloji. Men yo pa t janm gen yon gè fas a fas. Men sa ki pral kòz e feblès egzakteman Inyon Sovyetik pral fè bèk atè, li te vrèman, vrèman agresiv. Li te gen yon politik ki te tèlman agresiv, se menm jan w wè Ameriken ye a. Ebyen, sa pral koz yon gwo echèk pou yo. Ebyen, an 1953, Sterlin, ki se yon nèg ki pa jwe, malgre anpil atak ki fè, anpil travay ki fè, ebyen, Sterlin vin mouri, prezidan ris lan vin mouri, vin gon lòt prezidan ki pran plas li. Ebyen, an 1968, prezidan sa a, li fè yon envazyon nan Repiblik Tchèk Slovaki, li divize peyi sa. Paske w konnen chak envazyon ke l fè, gen yon sòlda k ap mouri, gen gaz, gen kòb k ap depanse nan chak gè w al antrepran. Paske li te vrèman agresif, li divize peyi sa, paske gen yon batay de jeopolitik k ap fèt. An 1979, li fè yon lòt entèvansyon nan Afganistan. Kote gen yon gè ki pa piti, yon gwo gè ki tranpe la, se pa jwèt timoun. Men tout sa se kòb k ap gaspiye. Tout entèvansyon sa yo se lajan k ap gate. E m kapab di resous e depans ke yo fè o pwendvi militè, sa pa piti. E ou kapab di, san pli tade, tout tan gen gè sa yo, ou kapab di pwodiksyon lokal entèn peyi a p ap mache jan w konprann nan, pral gon kriz sosyal, epi grangou, pral gen tout sòt de pwoblèm anndan peyi a, se kòmsi pral gon lòt pwoblèm enteryè Inyon Sovyetik. Ebyen, Inyon Sovyetik kontinye ap batay. An 1985, pral gon lòt prezidan ki se Gorbatchev. Se yon non nèg ki pa twò fasil. Se yon nèg lè m ap site non l, non an pa tèlman parèt difisil, men se pa nan lang pa nou. Ebyen, misye pral vin avèk yon refòm. Lè misye wè peyi a fin kraze, misye pral vin avèk yon refòm. Nan refòm ke l pral vin avè l, l ap plis ouvè, ebyen, ekonomi peyi a, kote pral gen yon relasyon plis etwat avèk, m kapab di, avèk les puissances occidentaux, sistèm kapitalis lan, lòt ka gen envestisè ki vin antre nan peyi an, pral gen yon pakèt bagay. E nan refòm sa misye vin fè a tou, pral gen yon pakèt konsekans, paske misye pral rive yon kote, paske lè l tante tout sa l fè, men yo konsève pwisans zam yo te genyen, paske anpil zam nikleyè. Paske menm si nou pa fin detaye gè fwad lan kòman sa te ye, se te 2 grand pwisans, e si se pa t twòp dega, kòmsi twòp gate, gaspiyaj ki te fèt an tèm de gè Inyon Sovyetik antreprann twò agresif, li t ap difisil pou Etazini te vin pote viktwa nan gè fwad sa. Men yo konsève tout zam yo. Ebyen, lè rive nan tout refòm ke Gorbatchev tante fè pa gen anyen k ka mache, lè li rive an 1991, ebyen li pral met fen. Lagè fwad sa pral fini. Yo pral mete fen e se la tou tout peyi ki te anba dominasyon pwisans Inyon Sovyetik, enben peyi sa yo pral pran endepandans. Ou pral gen Ikrèn jodi an, Belarus, kòmsi gon ansanm de peyi, gen tant d'autres peyi ki pral pran endepandans. Se kòmsi feblès la vin dejenere kay Larisi, kay Inyon Sovyetik, pa t ko rele Larisi. Ebyen sa k pral parèt, Etazini pwal rete sèl kòk chante de 1991, Etazini vin premyè pwisans, li dezyèm pwisans, li twazyèm pwisans, li se yon sipè pwisans enkonteste. Pase pa gen aprè l, pa gen avan l. Ebyen, sa rete konsa. Ebyen, se aprè atak, m kwè ke se te an 2001, si memwa nou pa fè defo, aprè atak ki te fèt Ozetazini an, atak teworis lan kote te gen gwo dega. Aprè sa, Larisi te kontinye ap travay, li pa Inyon Sovyetik ankò. Aprè fen gè an, gè frad la yo mete fen de 1991. Men gen yon moman istorik pou nou pa pale sou li, se te 1989, kote ke te gen yon separasyon antre Almay, separasyon ke te genyen antre Lwès, peyi a te divize an de, kote ke Inyon Sovyetik te gon pati li menm li te prèske dirije, e te gon lòt pati ke pwisans oksidanto te dirije. Se sa k fè te vin gen yon inifikasyon kote ke te vin mete fen, peyi sa te vin inifye an 1989. Men an 1991, Inyon Sovyetik met fen, li fè bèk atè. Ebyen de 2000 a nos jours ke Vladimir Putin ki vin pran pouvwa sa de 2000 a nos jours, misye kòmanse ap travay ki vin pouse w jodi an, ou santi menm pwisans Inyon Sovyetik te gen an, Larisi apeprè l, paske eta, m santi Vladimir Putin gon pakèt tès l ap fè pou l pwouve pwisans li. Men nan deklarasyon ke l fè l di fen pwisans Etazini an, ann wè sa. Jodi a Etazini chaje pwoblèm. Li gen pwoblèm politik enteryèman nan teritwa lakay li, e menm pratik politik agresiv ke Inyon Sovyetik te gen an Etazini genyen l. Etazini gen konfli an Azi antre de Lachin e Taiwan, a nenpòt lè si Lachin ta fè yon atak sou Taiwan, ebyen Etazini ap fè aparisyon. Dezyèmman, Etazini gen pwoblèm osi an Mwayen Oryan avèk Iran. Sa se tout se kriz toujou. Tout se kriz, tout se atak. A nenpòt moman ka gen yon lòt bagay ki deklanche. Twazyèm moman, Etazini gen pwoblèm toujou avèk yon lòt gran pwisans ankò ki kapab fè rivalite avè l, ki se Larisi, konsènan Ikrèn. Se sa k fè otrefwa e Larisi, Vladimir Poutine fè yon pakèt tantasyon, tantativ pou montre avèk pwisans oksidanto a, pwisans li genyen, kote ke li fè yon ansanm demonstrasyon ke li vle atake Ikrèn. Malerèzman li pa t ap atake l vre, men se jis pou montre, pou l kapab wè entansyon lè pwisans oksidanto, entansyon ameriken espesyalman. Paske li deplwaye yon 100 kèlke mil sòlda o fwontyè Ikrèn nan e li demontre ke li ta pral fè atak. Men li pa t ap prese al angaje yon atak konsa. 1, Ou santi ke w gon Lachin a nenpòt moman li ka anvayi Taywann. E la, ann remake sa byen. Imajine w ke Etazini ta vin gen yon konba antre Lachin ann Azi, si l pran gate ekonomikman, kòman sa pral ye? E li p ap fasil tou pou l pote viktwa nan gè sa. L ap difisil. M pa di enposib, men l ap difisil pou Etazini ta antre nan yon gè ann Azi avèk Lachin pou l pote viktwa. Gen de rezon pou nou esplike sa. Imajine w Etazini ta antre nan yon gè ann Ewòp avèk Larisi. Kòman sa ap ye, kòman sa ap devni? E sitou Larisi konnen byen sistèm ameriken an. Larisi konnen byen estrateji lèzameriken. Paske Larisi, nou kapab di Poutine se yon ansyen li ye, li konnen sa byen. E se si lòt ke ou te bat yon nèg, li fè bak, e li fè yon soti jwe, si li retounen vin anfas ou, fòk ou leve pye w byen. Epi ou santi pwisans ameriken li vrèman menase. E si w ap pran a lenteryè de Lamerik menm, Ozetazini, gon ansanm de pwoblèm politik nan peyi a. Si tout pwoblèm sa yo k ap reji nan peyi a, imajine w ta vin gen yon konfli e eksteryèman epi ta vin gon eklatman sosyal nan sosyete an ki deja yon sosyete ki divize. Politisyen yo m ka di aktyèlman la, Etazini li chaje, chaje pwoblèm. Donk, e se rezon sa k fè Larisi di menm sa k te pase e Inyon Sovyetik la, e Putin di menm sa k te pase Inyon Sovyetik la, se li k ap pase Ozetazini. Se kòmsi Vladimir Putin deja anonse la fin de la puissance américaine. Donk, ann rete swiv kòman sa ale. Men nou gen pou n pale w egzakteman ki konpòteman Etazini ap genyen. Paske li gen 2 posiblite. Pami 2 konpòteman sa yo li pral genyen an, e yo chak gen yon siyifikasyon, sètadi pa gen anyen ki di w vrèman Etazini pa p fè bak ou pa p antre kòmsi pwisans amerikèn pa kòmanse fini. Wi li kòmanse diminye anpil. Imajine w ke w nan yon lekòl, ann pran yon ti egzanp trè banal. Se la politik nan òd mondyal se konsa sa ye. Paske gen yon seri de ti egzanp trè pèsonèl, endividyèl antre ke moun a moun, yo lye nan relasyon entènasyonal nan òd mondyal espesyalman an tèm de pwisans mondyal. Imajine w ke w nan yon andwa se sèl ou k pi gwo nèg, se sèl ou kòmsi k plis kòk chante. Kòmsi tout moun gen respè pou ou. Imedyatman gen yon lòt kòk chante, gen de nèg, de gwo nèg. De nèg move. Pwisans ou kòmanse diminye. Paske gen moun ki kòmanse konprann ke gen nèg ou pa ka monte sou li. Paske gen nèg ou konnen si w monte sou li kafe ap pase a ma paske ou pa nimewo 1 ankò. Se sa k pwoblèm nan. Regad. Se kòmsi jan Ameriken t ap ouvè zèl li, jodi an li pa ka ouvè l konsa paske genyen Larisi, Lachin. E se si si 2 pwisans sa yo ta ini anfas Ameriken nan gè, m pa di Ameriken ap pèdi non, men pou l pa ta pèdi an, li t ap vrèman difisil. E se si si ta gen yon gè antre 3 pwisans sa yo ansanm, m pa di fen, se la fin du monde non, men lemond t ap konprann sa sa vle di anpil. E pa sa n swete, sa p ap janm rive. Men nou la pou n gade tandans yo, kòman sa ap ale. Mwen kwè nan semèn nan, si memwa n pa fè defo, le 16 ap gen yon fas a fas antre Vladimir Putin e Prezidan Biden. Men an gwo, pwisans ameriken kòmanse ap pran baf. Li kòmanse ap fè bak nan gen anpil rezon ki esplike sa. E se si e Lamerik divize. Lamerik divize. Gen anpil pwoblèm politik an Amerik. Ann rete veyatif pou n wè kòman sa ap ale, kòman sa ap mache. Mwen kontan paske w t ap swiv nou, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. E nou espere si w potko abòne, w ap abòne a chanèl la. Se zanmi w Chamison, one love. Que Dieu vous bénisse.